E n ap salye tout fanatik, n ap salye tout moun, tout fanatik Rap Street, tout fanatik Akenpam, tout fanatik PB Production. Donk, jodi an la, nou la, nou nan baz la. Baz la, se yon nouvo platfòm ke nou lanse. But pou nou resevwa tout jèn atis lokal yo. But jodi an la, nan baz la, nou gen Young Peter Thomas, but nou konnen ke gon pakèt pale anpil, gon pakèt bri k ap fèt, e Young Peter Thomas ki clash yon pakèt moun. But m panse ke n ap konnen kisa k pral fèt, kisa k fèt, oubyen kisa k di, kisa k regle, paske, but bagay yo anpil, e bagay yo bèl. E Young Peter, sa k ap fèt, brother? Nou la, ou konnen, n ap frape. Ok, e Young Peter, but jodi an la, ou la, ou nan baz la, but se yon nouvo platfòm ke nou fèk lanse, e nou lanse avè w, but kòman w konprann sa, bro? Monchè, pandan m ap di w sa, avan, m panse ke m live la. Anvan m kòmanse, m big up tout moun k anba live la, so pataje live la. E Young Peter la, so menm ke ou pa fanatik mwen, men m panse ke ou fanatik sa m ap fè a kanmenm, paske ou toujou ap swiv mwen. So, anpil respè pou nou tout, pataje live la. E pou m reponn kesyon w poze a, e m santi m kontan anpil, man. Se yon bèl inisyativ. So, se yon bagay ke m te toujou ap di, man, si w fè l, monchè, k ap parèt bèl e k ap nan avantaj nou, sitou nou menm atis Aken yo. Ou konprann sa m di w la? So, se yon bèl inisyativ. M respekte sa anpil epi m ba l anpil valè. Ok, e jan ke fanatik yo di an, jan ke m tande Young Peter, m panse ke se tout moun ki satisfè e tout moun tou k ap tann inisyativ sa. Bon, jodi an la, Young Peter, avan ke n antre nan manman koze an, paske nou ap yon ti jan brèf e kout, e kòman sante w ye, man, kòman tout bagay, èske tout bagay anfòm pou ou? Yeah, bon, tout bagay anfòm gras a Dye. So, n ap bouje, n ap travay, tout bagay ok. Bon, wè, jan w wè m ye la, ou ka wè vibe mwen tou sou mwen la. Depi maten nan studio m te ye la, bagay k ap prepare. Ou konnen, e mwen k lidè a anba a, so m pa ka rete frèt. Ok, e Young Peter deklare ke se li menm ki lidè a, e jan ke n ap gade la, Young Peter rive nan baz la, but jan ke n lanse l la, nan baz lan, se yon nouvo platfòm kote ke n ap resevwa tout atis lokal yo. Jounen jodi a, Young Peter, kote ke ou clash, e m kapab di yon pakèt atis, e sou yon track, ke w di nèg yo lèd, but m panse ke se yon bèl inisyativ, se yon bèl pwojè. Men kesyon ke mwen genyen, m ta renmen konnen, e kòm m te ka di sa, pou ki rezon ke gen lòt atis ke w pa chwazi, men w chwazi kèk grenn? Sa vle di, èske w santi ke nèg sa yo ke w pran, èske w santi se yo menm ki nan nivo pa w la, oubyen kisa k fè se jan de moun sa yo ke w vize, se jan de atis sa yo w vize? Se yon bèl kesyon. Pou m di w byen ke nèg ke m chwazi yo, se paske m konnen ke nèg sa yo, men, nèg yo kapab, paske m abitye tande nèg sa yo. Nèg sa yo toujou fè, gen bagay yo fè ki rive sou mwen. Byen ke m konnen nèg yo pa t ap janm ka rivalize sa m fè a, e se yon misyon ki enposib, alevwa pou ta bat mwen, men nèg yo ka fè pwa kanmenm. E jan w ap gade, gon pakèt atis ki reponn, e gen nèg ki fè ti pwa kanmenm, menm si ke gen nèg ki pase akote, ou konprann, men nèg sa yo m chwazi yo, paske m konnen nèg sa yo ka fè ti pwa kanmenm, e sa m vle a, yo ka ede m fè l, ou konprann sa m di w la? Ok, sa vle di ou chwazi nèg sa yo paske ou panse ke nèg sa yo, si yo mete yo nan balans lan, yo ka fè pwa. Yeah, egzakteman. Ok. But, jounen jodi an, gen plizyè atis ki reponn, gen plizyè atis, m kapab di, ki frape w. Kòman m te ka di sa, gen atis ki nan studio, lè m di atis ki nan studio, m pa konnen si Young C se foto l t al fè, men m te wè Young C fè foto ke l nan studio. Fav Saint nan studio, e gen pakèt lòt atis ki nan studio. Men jounen jodi an, nou kapab di, ou sòti e Demarco reponn ou, kòman m te ka di sa, kòman mizik Demarco a te rive sou ou? Monchè, pou m di w byen, lè m soti, epi Demarco reponn mwen nan 48 heures de tan ak tout videyo. Menm si ke se pa yon bagay, menm jan m sot di w la, ki rivalize pa m nan, videyo, standard videyo, whatever. Men Demarco, m ba misye anpil respè. Misye gen kran anpil. Pou chwazi reponn sa ke m fè a la, antre nan studio, vin reponn sa ke m fè a la, ou gen kran. Paske sa m fè a pa piti. Ou konprann sa m di w la? E se si misye vini a yon estrateji, misye vini a yon bagay ki rive sou fanatik yo, sou piblik la, whatever, ou konprann? Menm moun ki pa konnen l, vin konnen l, vin wè ke misye gen talan, paske misye gen talan. Misye frape byen. Byen ke misye pa vini menm stil avè m, li pa fè rap, bon rap bagay sa yo, menm si misye fè yon freestyle ekri bèl rim, bèl flow, men misye rive sou fanatik la. Lesansyèl, sa w bezwen, lè w ap fè, lè w gen yon pwojè, whatever, yon bagay w ap soti, fòk ou rive sou fanatik la, misye fè l. Ok. Ok, sa vle di la pou ou menm ou santi ke misye delivre pou gran piblik lan. Ok. Nan vès, ann rete nan Demako, nan sa misye ekri yo, ki pati ou plis renmen? Ki pati k rive sou Young Peter kèt ou di ou renmen sa a? Pati m renmen, m renmen, oh, m renmen lè misye fèk kòmanse a. M renmen l anpil. Paske teknik lan, flow yo, li bèl anpil. Apre sa, pati m renmen lè m rive, lè m ap gade videyo a, m di, oh, sa move. Lè misye di, an pasan, m bay respè dam ki bò fè ladesant lan. Yeah. Yeah, ok. Sa vle di ke misye, li pa minimize dam nan, non. Paske bagay, misye, se mwen k ap clash avè l, ou konprann sa m di w la? Yeah, bagay, epi misye, yo, bon bagay. Misye fè yon pakèt efò. Ok, e kounya la, but ann fon kite Demako a. N ap avanse, nou konnen si Ey sòti, m tande w di sòt ret sòt. Nan ki lojik ou di sa? Monchè, sòt ret sòt, e nan lojik ke si e misye la, e misye gen talan. Paske depi nèg la ka pran yon beat, e li rap sou li epi li rete nan liy sa l dwe fè yo, byen ke sa l fè a ka pa rive sou fanatik yo, men l fè l kanmenm. Dèfwa, ou konn fè yon bagay e ke fanatik pa aplodi w, men e pa bon l pa bon, ou konprann? Monchè, nan lide sòt ret sòt la, ou konn misye se fò ret fò ki slogan misye, yeah. Epi m chwazi bagay, retire kèk ti bagay, epi m sòt ret sòt, epi pou nou fè challenge lan mache, ou konprann sa m di w la? Men pa pou otan ke misye sòt nan nivo ke nèg yo ka konprann li an. Ok, sa vle di, si m panse ke sa Young Peter di a, but se ti bemòl l ap mete, se ti seriz l ap mete sou gato a. Bon, m konnen ke gen lòt atis ki frape, gen lòt atis ki chwazi reponn, men ou menm, pèsonèlman, èske ou satisfè de tout atis ki reponn yo oubyen w ap tann lòt atis toujou? Paske w te pwomèt depi ke w jwenn kantite atis ki reponn yo e yo fè pwa, w ap lage touswit. E èske ou jwenn sa oubyen kisa k an preparasyon? Monchè, monchè, nèg ki reponn yo, tankou Damako, Demako dij, Demako, misye frape byen. M pa t ap gen pwoblèm si m antre ankò, paske Demako ban m anvi. Apre sa, kiyès ankò? Apre sa, lòt nèg ki lage. Si e lage, bon, m pa di sa misye lage a pa bon, men m pa rejwenn mwen. Apre sa, Piti Malè lage, bon, m pa rejwenn mwen pi rèd. Kiyès ki lage ankò? M te wè yon sèten de Rafal, Rafal Rebèl Brezil. Nèg sa sòt amò, misye pa bon menm. Young Peter, ok, pandan ke w di Rafal la, a ki, m ta swete w gade kamera pou w di sa w ap di a. Non, Rafal, depi Brezil, nèg ki gen bab, w a di bab plen mòpyon an. Misye sòt anpil. Non, ki pèmèt mwen di w sa. Misye sòt anpil, anpil, anpil. Ok, lè m fin di misye sòt, pa kouri di kèt. Sa Young Peter di nèg la sòt. Di, ban m al gade sa misye te fè a pou m wè ke ki jan fè Young Peter di misye sòt. Misye sòt. Ou konprann sa m di w la? Apre sa, kiyès ki lage ankò? Yo, Small G lage, man! Yo, m kontan, m kontan anpil. Byen ke Small G manke vibe, misye manke vwa pou sa k ap fèt la. Ou konprann sa m di w la? E pou bagay k ap fèt la. Men misye rap, yo! Kòmansman mizik misye a, li move anpil. Ok, e kòm di moun yo, nou t ap vini sou Small G. Jan ke n t ap pale a, se pou Rafal, nou konnen ke Big Rafal, e ki se nèg Zangle, je crois, ki ap viv Brezil, e ki fè yon bon tan ap fè rap isi. E Big Rafal ki lage, Big Rafal ou tande koze a, e m panse ke w ap gen pwendvi pa w pou w bay sou sa. Bon, ann pase trè sou sa, n ap vini sou sa. E bon, gen plizyè lòt atis ki reponn, gen plizyè lòt atis ki pale, gen plizyè lòt atis ki opine. Men nou menm, sa k fè plis chofe nan makèt lan, nou konnen aprè Demako, jounen jodi an la, n kapab di se Small G ki plis chofe nan makèt lan. Mizik Small G a, e èske touswit li lage w t al tande l, kisa k rive sou ou nan mizik lan? Mizik Small G a, non, e pa touswit non, paske m te gen yon bagay m t ap fè. Epi m di kèt, bon, ban m al tande. E te plis bezwen al tande Small G, se pa plis pou rap non, m te bezwen wè standa videyo misye a, paske se menm video maker ki fè videyo. Yo, pandan m ap gade, man, estrateji videyo a, m di, yo, misye, m ba misye yon pakèt respè paske misye chwazi menm video maker. Paske pou travay video maker m travay la, zanmi m, yo, se bon ti bagay. Fò gen zo, fò gen zo. Yo, egzakteman. Lè m ap tande misye, m di, yo, ya, misye ap frape byen la. Byen ke gen mizik la, gen ti kote li fèb, tankou gen ti kote misye ap pale de lago ap Jeff Fon, bagay sa yo, sa yon ti jan fèb pa rapò a nivo misye, m panse misye ka fè plis ke sa. Men pi fò mizik la, li rèd anpil. So, misye anpil respè, anpil respè pou Small G. One love, bro. Ok, but nou konnen Small G ki lage Nèg Djakèt yo. Mwen menm m te vrèman etone e mizik lan, tit mizik lan, m twouve ke l pa gen pyès rapò a mizik lan. M ap di felisitasyon avèk Small G, but fò w al tande mizik la pou konprann sa l di an. E bon, nou konnen se bif, e n ap tann, èske Young Peter nan studio jounen jodi an pou li reponn nèg yo, e kisa Young Peter genyen an pèspektiv, kisa Young Peter genyen an preparasyon pou bif sa k ap fèt la, jounen jodi an? Monchè, nòmalman ke tout moun konnen, tout moun k ap swiv, sa k ap fèt la, Young Peter se lidè l, se Young Peter ki inisye, se Young Peter ki te vini avè l anvan. Se ke m te gon pakèt pwojè ke m vin wè kèt, Aken, rap la bese konplètman. M di kèt, si ke m konnen, men, e mwen anba, e mwen pi fò anba, e mwen pi rèd anba. Gwo deklarasyon w fè la, Young Peter. Klè, klè, gon bagay m ka fè. Ou konprann? E sèl mwen pou bif tout nèg sa yo, pou tout nèg sa yo reponn. Whatever, whatever. Mwen m di w gen atis anba yo di k pi fò pase m, li plede bif tout nèg anba, yo pa janm reponn. Ou konprann? E yo pa janm reponn, e pa paske pè yo pè misye. Ou konprann? Paske bagay, sa m fè a l rèd anpil, e se si nèg yo ban m valè, yo pa ka pa ban m valè. Paske m travay byen, m travay pwòp, m vann tèt mwen byen. So nèg yo vin reponn on atis. Ou konprann? E pa nèg yo vin reponn on rapè senpleman, non. Nèg yo vin reponn on atis. Sa vle di konplètman palan, yo, ou wè sa m di w la? Epi, ou di kisa k an preparasyon? M te kòmanse ap ekri, paske mwen te kòmanse bagay la, m di kèt, nenpòt jan, m ap fini bagay la on jan. E m ap fini l d'une façon professionnelle. E m te kòmanse ap ekri, m di kèt, m t ap fè 112 ba, m t ap fè 80 ba, men sa pral depan. Men m di fò tout nèg yo ta lage. A, m di menm si tout nèg yo pa lage, whatever, men m ap ekri, m bay. Ou konprann? Gen nèg ki lage, yo, mizik mwen fini lontan. Jodi a la, pandan w rele m nan la, e nan wout m te ye, m ap sot nan studio, m sot fè dènye miksaj, tout bagay sa yo. Mizik mwen fini lontan, men m t ap tann gen gon ti rapè yo rele Young C, m t ap tann, m pa konnen misye t al mawon. Gen yon ti piti ankò yo rele Five Cent. M kòm m tande misye dèyè, m t ap tann nèg yo al mawon. Men, byen ke bagay m ap eseye jwenn ap staff la la, di moun yo, gon bagay k ap vini, epi lè sa n pral reyalize. Yo, ou wè sa m pral lage a la? Si Fantom, Big Jim, Kenfs, whatever nèg sa yo yo pa reponn mwen, konnen nèg yo tan yo ka poko genyen, ou konprann sa m di w la, ki fè yo pa reponn mwen. Paske sa m pral lage yo la, m pa kwè l ap nan nivo nèg sa yo non, ou konprann sa m di w la. Sa m ap fè a e pou Aken m ap fè l, men sa m ap fè a l ap depase nivo nèg sa yo. Ok, e but malgre nan lè pou n te frape a, li yon ti jan ap fè ta. E bon, m panse ke fanatik yo petèt n ap regenyen Young Peter ankò paske gen plis koze pou n pale e gen karyè atis lan tou pou n pale de li menm. E m panse ke gen atis lan gen yon mixtape ke l te lanse. But m kapab di fòk nou pale de sa. M panse ke gen lòt bagay k ap vini, nou gen kolaborasyon. E m panse ke atis la te pale pèsonèlman avè m ke li gen moun li pral pwodui tou, paske fòk li pwodui moun ki travay avè l. But m panse ke l ap fè yon ti jan ta, but fòk nou lèse atis lan pou l kapab lache pye l, paske atis lan fatige, l sot nan studio. But nou oblije n ap lèse atis lan. Men, Young Peter, jounen jodi an, anvan ke w ale, e kòman ke w konprann mouvman rap la nan Aken, e ou menm antanke yon rapè, antanke yon atis, kòman ke w konprann mouvman rap la? Monchè, mouvman rap la, li te bese konplètman, e m vin wè ke gon pakèt rapè Aken nèg yo ka travay, ke nèg yo parese, yo te parese, menm jan ke m fè chak nèg fè yon mizik ap tout videyo, vle ou non pa, menm si mizik, videyo a pa standa menm jan a pa m nan, men yo fè efò kanmenm. So, mouvman rap la, m santi, tanzantan nèg yo ap travay, nèg yo ap travay, s on bèl efò. Mesye, tout nèg ki reponn yo, tout sa k gen pou reponn yo, m voye respè pou nou tout. Menm si nou pa fò menm jan avè m, men nou fè efò, ou konprann sa m di w la. So, m santi mouvman kòmanse ap moute, ap moute. Se sa k fè menm m retounen nan studio. Se pa yon bagay ki te fasil, men sa n ap fè a, n ap fè l pou Aken. Epi tou, yon pakèt pwomotè, m big up Fatbi, misye ki toujou avè m, ki toujou ap pataje ide avè m, kisa n ka fè pou bif la, kijan n ka vann atis yo pi plis pou n fè pwogram. So, gen yon pakèt bagay k ap vini. So, m panse ke m ap repase nan blòk la ankò, gen plis bagay ki gen pou pale, lè sa n ap konprann bagay yo pi plis. Ok. E, but, jan ke n ka di an, ki mesaj pozitif nou genyen? Paske, but, kèlkeswa atis lan, nou oblije mande l sa. E n ap viv nan yon peyi ensekirite, ki mesaj ke ou menm ou gen pou voye e ale bay moun ki ta sipoze pran responsablite yo, paske n ap viv nan yon peyi kidnapin vire tounen, kidnapin patou, patou. But ou menm, ki mesaj e kisa ke ou menm w ap di nan sa? E, nòmalman, bon, sa se yon bagay ki ineksplikab lè w ap gade kòman bagay yo vin danjere, ou wè sa m di w la. So, jodi a m sot Okay, m ap veye agoch adwat, ou konprann? Paske, yo, pa gen nou youn ki epanye. E n ap di dirijan yo, tout moun ki nan plas pou yo pran responsablite yo, fò yo asime l, paske bagay yo vin danjere, nou pè mache. So, mete sekirite nan peyi a, fè bagay yo jan yo dwe fèt pou nou viv ak kè poze. Ok, Young Peter, so, e jan m di w la, fè bagay yo byen. Ok, e n ap di w mèsi Young Peter paske w te pase. But, show a, kòman ke m ka di, se nan baz lan. E nou panse ke n ap gen lòt atis, e n ap gen lòt moun, but jodi a nou lanse avèk Young Peter. E m panse ke next time, n ap demare pi bonè, paske nou te mete l 4 è, men nou konnen ke atis lan te nan studio, li pa t ka rive bonè. N ap di w mèsi brother paske w te prezan, e n ap di mèsi avèk tout moun ki t ap enjoy avè nou. E rete konekte, pataje live lan. M panse ke rete veye pou n konnen next atis lan. E m panse ke le jou Young Peter ap gen pou l lanse mizik lan, m panse ke n ap gen Young Peter, e m panse se nan baz la tou petèt ke n ka genyen l nan jou mizik lan ap lage a. Rete veye, rete konekte, pataje live la. Se Fatbi, m salye tout moun k ap gade la. Baw!